Coucou mes amours, kòman nou ye? Sa timoun? M pral dòmi epi yon ide pase nan tèt mwen, m di konsa, poukisa m pa fè yon revanj sou Emma? Piske demen si Dieu veut, n ap nan tounaj Mon Erreur, m ap tou pwofite. M poko konn sou kisa m pral prank li non timoun. M ap tou fè preparasyon epi demen si Dieu veut, monte monte anlè a pou m prank Emma. Mes amours, ann rete gade kijan prank lan pral pase. Ti revanj tou senp. Ok timoun, donk m gentan fin ranje kamera. M fin ranje la, m mete l dèyè yon valiz timoun. Ann swiv, m pral fè manzè peye bouch li. Emma! M pale w. Vin chita. Bay, vin chita. Ou fè m pè wi, Sonia. Sensèman, bagay la e pa mwen menm li rive, m pè. Pè wi. Sa l ye la? Vant mwen ap fè m mal. Gade m fè kè m ap sote wi, sa genyen? Emma. Konbyen fwa w tande Jean Daniel ap fè lwanj pou ou, pou w rive nan fè bagay sa, pou w pran foto w ap pataje foto w bay tout moun, Kòman bay tout moun? Foto w nu ankò. Kote w jwenn bagay sa yo t ap pale? Mwen menm ou wè ki voye foto m? Kote w jwenn sa w ap rakonte a? Yon mesaj m wè ki moute sou telefòn Daniel lan. M al gade l. M wè yon foto ki moute nu Emma. Madanm Carine, e pa mwen menm. Foto a. E pa mwen menm. M pa konn fè foto nu mwen menm. Kòman epi tou, kòman pou moun ta fè voye foto m bay freo tou a? Moun nan voye foto a bay Daniel, li di Daniel, men sa sè w la ap regle. Ki wonte. Ki rapò sa gen madanm Carine? Ki wonte. E jenòm sa, li pa zanmi w. Alò se sa m konnen. M pa konnen l zanmi w. An jenòm ki voye foto a, li m konnen l? Egzakteman. Kòman l fè voye foto m bay Daniel la? Se sa m ta renmen konnen tou mwen menm. Kote l jwenn li, se sa m ta renmen konnen. M pa janm fè foto toutouni. M pa konn fè foto toutouni. Kote w jwenn sa w ap di a? Ou pa fè foto nu? Non. Epi kòman moun sa fè gen foto sa? E sesi, bon m pa ka di, bon, e benyen w ap benyen, gade. Mwen menm. Ou kouche, ou a soutyen, san kilòt. W ap fè foto voye bay gason. Mwen menm. Madanm Carine. Emma, ba kiyès ou voye foto sa? Ou konnen m gon sèl mennaj. E ou konnen trè byen tout fanmi m konn sa. Ou konnen, freo konnen. E pa nenpòt moun li ye. E pa tinedjè li ye, m pa konn manman tinedjè. Kòman l fè? Kòman foto m fè nan lari? Madanm Carine, m pa konprann sa w ap di a. Kòman w fè sa? Se paske m konnen li p ap fè sa li menm. Pou moun li moutre m ke li a, pou moun mwen wè ke li a, m konnen l p ap fè sa. Se pou sa k fè m poze w kesyon an wi. Se sa fè m poze w kesyon an, ki lòt moun ou genyen w ap voye foto? M pa gen lòt moun, kòm ou konnen si w gon lòt mennaj, ou gen dwa genyen l, m pa konnen Emma. Ou vle verifye telefòn mwen, kòm m pa t konnen si w ta pran l, si w vle w ka verifye wi. M pa janm, bon mwen, m pa janm nan pale avèk jenn gason non mwen menm. Kòman foto fè pran lari? Kòman foto m fè monte sou telefòn frè m nan tou? Enben se mwen w ap mande? Se mwen w ap mande? M di w m wè mesaj la monte, m jis antre sou li, lè m gade, m wè foto a m pa konprann. Lè m fin li, e lè foto a fin bay epi m gade m wè e ou menm epi moun nan di men sa sè w la ap regle. Kòman l fè mwen menm nan? Se sa m wè k make. Bon m pa konn fè foto toutouni, m pa konn fè foto nu non. Se vre? Enben ok. Dayè foto sa map gade la mwen menm sa sil pa Emma letènèl bon sa si kounya si Daniel e marasa ou ye mwen menm m pat konnen Daniel a jere sa. Madam Carine, gade. Ou rele m pou pale avè m. Ou mete m chita tankou yon ti sòm. Men ki rapò ou wè rele frè m nan? Dayè ou konnen frè m nan li ka kraze tout anndan la, li ka leve kay la met sou do l pou l ale. Sa w bezwen al rele l fè? Emma. Emma. Ou pa konn kòman Daniel ye deja? Ou konnen mwen, pa vre? Se rezon sa ki fè mwen wè l, mwen rele w pou m pale ansanm avèk ou. Wè ou pa siprime foto a. M pa ka siprime l cheri, se pa ban mwen yo te voye l. E pa ba w l, ok. Se pa Daniel yo voye l. Ou rele m di w m pa konn fè foto nu. Ou pa, ok, vwala, se rezon sa ki fè m ap kite l pou Daniel wè l pou wè montaj y ap fè sou sè l la. Ok, montaj y ap fè sou sè l la. Oh, m oblije di l konsa cheri, piske w di m ou pa konn fè foto toutouni. Madam Karine, se pa mwen menm. Kounya la li menm li pral koresponn avèk moun li an ki voye l ba li a pou l konn kijan moun nan fè genyen l, si se li k travay li, kòman l fè genyen l m pa konnen oubyen si se sou Haitian Pie li jwenn li m pa konnen. Oh m oblije. Madam Karine, bon mwen menm m pa janm fè foto toutouni mwen menm. Epi dayè tout moun konnen m gen mennaj. Tout moun konnen, tout moun, tout fanmi m konnen ki jan de moun ke m renmen avè l la, m pa renmen a teenager. Pa gen pwoblèm. Kòm se pa ou menm m ap gade la. Kòm se pa ou menm m ap gade la. Kounya la mwen menm m pral jwenn ansanm avèk Daniel pou Daniel di m Madam Karine. Ki fanm sa Ou pa pral di pa k ap travay foto mete tèt ou pou voye bout anba yo ba li a. Entènèt ye, poukisa w oblije al di freo sa? Ou pa konnen kijan moun entènèt ye? Egzakteman cheri, kounya la demwazèl la gendwa bezwen fè foto chat li voye ba Daniel, li travay li, li mete tèt ou pou m pa konprann anyen. Gen dwa sa, gen dwa sa. Sa gen dwa, e pa manti vre non, ide sa bèl wi. Non, non, m pa dakò pou al di freo. M pa dakò. Dayè ou konn kijan de moun freo ye deja. Mwen menm avè w n ap chita nou chèche yon solisyon. W ap montre m foto a pou n chèche yon solisyon. Avan n al montre freo l. Paske freo l p ap bezwen konnen. Si se mwen menm, si se pa mwen menm, swa l frape men l sou tèt mwen oubyen l al rele manman l, l ap bay manti sou mwen. Manti l pral bay sou. Avèk prèv la l pral bay manti sou. Kote prèv la menm? Avèk prèv la l pral bay manti. Madam Karine. Ou pa gen pou al di freo anyen. Dayè ou gentan rele m pa di l, m pa vle w di l sa. Kòman ou pral di l sa? Sa w pral di l la? Emma, ban m di w yon bagay. M te ka konprann si se te ou menm. Si se te ou menm, ok, m te ka konprann. M siprime foto a. Men, ou di m ou pa konn fè sa. Ok, ou di se pa mwen. Ou pa konn voye foto bay moun. Ou di, ok, ou wè imaj la se, ok, ou wè imaj la se imaj mwen. Why ou pa siprime l? Poukisa ou pa siprime l? Poukisa ou kenbe l? Se paske ou bezwen al montre freo l? Non, ou bezwen bèl mèvèy, ou bezwen kote l ap monte frè l sou mwen? Se pa sa. Loin de là. Ou konnen trè byen m pa renmen lè Daniel ap mal pale ansanm avè w, ni lè l tire kou sou w, ou konn sa. Ou konnen m pa renmen sa. Men si se yon moun k ap fè w abi, ki vle sal imaj ou nan fason sa, fòk Daniel wè l. Se nan avantaj ou m ye. Paske moun nan fè l jodi a, li voye l bay Daniel. Demen si Dye vle ou pa konn bay kiyès l ap voye l. Demen si Dye vle ou pa konn sou ki, sou ki, sou ki bagay w ap jwenn li. Kote moun sa jwenn foto m? Telefòn mwen pa konn nan men moun. E m pa gen foto nu sou telefòn mwen. Kote moun sa jwenn foto m li voye a? Ou pa gentan wè se yon foto travay? Kounye a ou menm ou wè l rele freo w fè l di l sa pou granmesi. Men ou gentan konnen depi se ou menm ki di l sa l ap kwè w. Poukisa? E pa mwen l ap kwè non cheri. L ap kwè w. L ap kwè sa l ap Li pa ka kwè foto a. Kòman l pral fè wè w? M pa gen foto m nan men moun. M pa renmen sa vre. Enben poukisa k fè w pa aksepte Daniel wè l? Paske m pa dakò, paske ou wè, m sot lekòl tèt m santi tèt mwen ap eklate. M pa ka dijere jan de pwoblèm sa yo vre non. Moun sa k ap griyen en la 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 ba kòman bagay la konn di a k ap griyen tout anndan l bay wè a, se pa ou menm. Donk kite Daniel pou l pran ti jòf. Madam Camille, mwen pa dakò, fè respè, m pa renmen sa. Dani! Pa fè sa wi, m pa renmen sa vre non, m di w m pa fè foto a, e pa mwen menm ki fè l, m pa renmen sa. Ou oblije di freo sa, m di w tèt mwen ap fè m mal, m pa santi m ka tande pale anpil nan tèt mwen. Emma sot deyò, Emma al kriye. Emma! Emma wi! Ou bon konn Daniel pat la epi pou ou te kite m dòmi. E sa fè w t ap pran pòz ou a w ap. Bondye fè foto a la lè Daniel vini l ap wè l. Manman. Antouka, imaj sa gen bèl, imaj sa gen bèl ti bouboun wi. Emma! Ou vle ede m konsa epi ou pran foto m. Bon, admeton l ta foto m. M pa konn fè foto ni bo, admeton l ta foto m. Ou wè jan w ap blese m a sa k ap sot nan bouch ou? Èske w ka imajine jan w ap blese m a sa k ap sot nan bouch ou? Team Karine. Team Karine. Team Karine. Se fini. Ou wè se prank pou te ka fè, se. Bye.